Ban m siy. Fè vizyon kòmsi chak lè mwen ansanm avè w a nenpòt lè pa twouve kòman. Kounye a pandan w bezwen tounen avè m nan la, w ap ban m tout ti pawòl pou konvenk mwen papa. Ou konnen madanm a. Fè madanm. Poukisa w ezite konsa? Hum? Dòk! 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 Kaka. Poko, poko. Pa di m sa mwen la e sa. Ban m kalme m. Paske ou pa dwe konfonn vitès a presipitasyon. Di m sa m wè a e pa sa. Kòmsi e ti malandren sa la k fè Adasa ap fè stil sou mwen an. E pa vre? Ebyen baz m pap ba w manti. Ou fin viv sou tè sa. Ou fin viv! Gade tenten misye sot kote l soti menm vin boure pye nan tchaka m la. Sa vle di ti malandren sa k pral fè m pèdi tout byen chifonnen yo la? Tout byen, tout byen papa Adasa yo la? Ha, e pa vre baz. M ap fout bal nan bouda w. Tonnè kraze m m ap sèmante. M ap fout bal nan bouda w G. Dòkli! Dòkli! Dòk, Dòkli! Lage men m, sa w genyen? Dòkli! Sa w genyen? Dòkli! Sa w gen la? Sa w gen la? Sa w gen la? Dòkli! Ou mèt al, ou mèt al pale avèk nèg ou a lòt bò a. Dòkli, pa konn sa m tap di w, annik rete w M pa bezwen konn sa w tap di. Dòkli! Konprann mwen cheri. Sa w genyen? Dòkli, se ou m renmen. Ou konnen m pa renmen ti John Dòkli. Wi, ou pa renmen l epi lè fini m te jwenn ou nan pozisyon w te ye avè l la la? Ou pa konn sa n ap di Dòkli. Non, m pa t bezwen konn sa w ap di. Nan pozisyon sa m jwenn avè w la la, li tou eksplike tèt li. Ou konnen m ase byen. Ou pa ka annik rete ou wè m ap pale avèk yon moun pou annik aji avè m konsa. An pale ou t ap pale la. Pale ou t ap pale. Dòkli, ou konnen m pa renmen ti Dri. Fon ti dekole. Dòkli, pa pouse m konsa Dòkli. Yon sèl konsèy m ka ba ou. Yon sèl konsèy la m ka ba ou. Ou mèt retounen al jwenn li kote l te kanpe a. Apre sa mwen ou pa bezwen chèche kote m rete ankò. Dòkli, poukisa tout bagay sa Dòkli? Pandan se tan ou konnen se ou m renmen Dòkli. M pa gen de mo m ap di w ankò. Ou mèt retounen al jwenn li kote l te kanpe a. Apre sa mwen ou pa bezwen chèche kote m rete ankò menm. Dòkli, silvouplè. Adasa. Dòkli! Bon, m. Dòkli! Mezanmi, devan oblije twò cho pou mwen. Nan ki bagay radòtè avèk Adasa sa mezanmi? M byen sezi pou Adasa wè Ti John olye pou l vin anbwase l, l ap bay dan. Se pa moun ou pa konnen wè la, lakou sa ou panse ou pi alèz w ap fè sa w vle a la, lwaye boule m se ou k ap peye l. Lè m fout ou deyò, w a jwenn malpwòpte parèy ou a, se lè sa a w ap respekte granmoun. On fanmi ki rich nan tout kò l, on fanmi ki gen tout sa l bezwen. Se sèlman atis la l potko genyen. Men Ti Johnny menm la prap anndan fay di zèwèp. Mwen menm gen bagay m pa ka di. Èske w konnen? Woy fout! Pitit gason m, apèn sou non wi. Men w renmen nou anpil wi. A ou konnen kòman w ye la? M anfòm pitit gason m. Men se m pa m gentan pase pa devan m wè m pa wè w. Non an men. M di ban m vire dèyè a. Gen bagay pou konprann. Kay la kòmanse cho pou mwen. Chita wi pitit gason m. Kay la kòmanse cho pou mwen. Paske w ap gade byen pou wè Ti John. Se bagay ki di wi. Lè w bay pitit ou yon liy, ou di l agoch l ap fè adwat. Wi, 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 se sa. Paske, wi, ou mèt pale. Paske souvan timoun yo kòmsi nan tan sa, kòmsi se yon kesyon de tan modèn. Ou wè sa m di w la? Foli sou moun yo gen. M pa di w, m pa di w lòt jou la. Adasa chita la, l ap gon mizik k ap pase m tande se sou timoun 3000 k ap mennen. Timoun, timoun, granmoun ansyen pase, pase kaka l te ekip l. Timoun 3000, timoun 2000. Mwen, ki mande mwen fè mwen pete. Adasa, se e mwen k pou vle ou timoun ni 3000 wa, ni 2000 wa. Paske mwen menm se, se pa m nan k pou pase. Se mwen menm ki konn lavi, se mwen menm ki konnen ni sa k bon, ni sa k mal. Bon, pè chifonnen, lontan m te konnen w pa t nan jwèt a timoun. Sa w di se sa k pou fèt. A men jiskaprezan wi. Pandan se tan w ap di sa la vre a. Se dan, e dan li bezwen m rache. Pou yon rezon byen detèmine m vin kote w. Paske m gentan konnen ou menm, ou pa nan jwèt a timoun. M konnen. Adasa, aprè lè nou te fin rankontre lòtrejou, m pa t janm gen chans kòmsi pou n te wè l ankò. Pandan ke m ta pral, m ap desann bò mèt kamiz lan anba, epi m wè l sou wout la. Kòm abitid, li pa t abitye kòmsi kanpe bò lari, but m jwenn li sou wout la, kòmsi nou fè yon ti tan m ap pale ansanm avè l. Oh, Adasa tèlman reponn mwen hap. Epi annapre, pandan m ap fè yon ti pale avè l konsa, ou konnen mwen, m renmen Adasa anpil. Oh, anben Ti John, si toutfwa ou pa renmen Adasa, se ke w pa konn gou bouch ou. M alèz, se sa m ta di w. Tout nèg wi ki ta renmen gen yon Adasa nan men yo, men sof ti kokorat m te. M te kwaze l lòtrejou a la. Ou te kwaze l lòtrejou tou? Eben, m pral ba w pèche kon fonn. Pandan ke m ap pale avèk Adasa, e Adasa kòmanse ap tande m. Mwen Adasa voup li fon sèl pouse m. Pouse l pouse m lan, m frape l yon poto, m sot tonbe atè. O, lè m leve, m gade kiyès la jwenn, m wè s on ti eleman. Djed, on patnè, li gen cheve. Men kaka! Ou pa fout Adasa yon kalòt? O, pè chifonnen, m pa t ap janm fè sa. Ou konnen menm si Adasa te leve yon wòch lage sou do pye m, m pa t ap janm, m renmen l anpil, m pa t ap janm. John, ban m di w sa. Ou wè souvan fwa, lanmou pa mache, dlo nan djòl dèfwa. Ou wè gen tenten moun nan fè w, ou sipoze fout li yon kalòt pou fè moun nan pran men. Si toutfwa w ap pale avèk Adasa l pa ka tande, se yon kalòt ki ka fè l tande wi. Mwen fout ou lòd sa depi jodi a. Nina chérie. Manmi Dieline. Sak pase menm bebe? Kote w sot la? Monchè, ou konnen te gen yon dam ki te rete bò lakay la. Li te vwazin mwen, kounye a li vin sòti, li rete pi ba. Epi li gen yon ti pitit m pa konn ki pa two byen, m te rive wè kòman ti pitit la pase manman yo. Ah, ben ok. Mwen kot Adasa m sòti la wi. Se vre, sa k genyen? Oh, Adasa gen pwoblèm nan moman manmi Dieline. Kisa? Tèt chaje. M sot kot Adasa la, Adasa ap eksplike m yon pakèt seri de bagay. Prèske Adasa pa fè tan lakay li ankò non. Adasa kounye a se nan bouk lan kote l ap mache. Gen zen. M tande e chifonnen, ou konn papa l la wi? Chifonnen. Wi, wi. Chifonnen, yon sèten de Ti John. Kounye a la, m pa konnen kisa Ti John wè nan papa Adasa l ap defann. Kounye a li di papa Adasa li renmen Adasa. Men Adasa li menm ou konnen. Kounye a bay moun pa chwazi moun pou moun. Adasa menm pa renmen Ti John. Se yon ti patnè nan zòn nan ki rele Dorcly. Se li menm li renmen. Kounye a Ti John, tout jounen Ti John pral kay papa Adasa, ap foure nan tèt papa Adasa, di l renmen Adasa, di Adasa menm pa renmen Ti John se Dorcly li renmen. Kounye a papa menm ap jwe nan tèt Adasa, fè Adasa kite kay li manmi Dieline, nan raje Adasa prèske rete nan bouk la. Se mwen menm m ap pase avan yè li wè m ap eksplike m sa. Kisa? Tout bagay sa te al epi mwen menm m pa janm konn bay sa? Mwen m pat konnen tou non, m pat konnen paske m pa janm wè l. Se etant m ap pase m wè l kanpe epi li li m vin jwenn li epi l ap eksplike m sa. Men, antanke yon jèn demwazèl Adasa ye, fò l pran tèt li. Paske nan lavi, fòk ou pase pa eprèv, fòk ou asèpte w pase pa eprèv pou w arive moun ke Bondye vle w ye a. Pè Chifonnen, gon lòt bagay ankò pou konprann. Pafwa, lè moun nan renmen avè l, se pitit ou, li fè l yon bagay. Lè sa vin nan zòrèy ou, w ap pran l yon lòt jan, wi. E m pa t ap janm rive nan yon pozisyon pou m al leve men sou Adasa. Men fò w tande m, fason w renmen Adasa, ou p ap janm bat li pou granmesi. Si toutfwa Adasa pa fè yon bagay ki dwòl, ou p ap leve men sou li. Men pè Chifonnen, nan ka sa, sa m dwe fè? Paske Adasa kòmsi li gen. E pa m sispèk non, li gentan gon lòt moun. Mwen menm se. La jwenn ti eleman, but. Se sa m ka di w. Vòlè k ap bat kò l kòmsi se li k panse se li menm ki pi wa nan zòn nan. Antouka, si ou menm ou pa ka peye tire l, men mwen m ap fout peye tire l. Ou konnen mwen m pa nan jan de dosye sa yo pase. Non. Paran m pa t. Paske m toujou di yon moun sa, nenpòt moun ki enpeche m manje, m ap enpeche l kaka. Ou enpeche m dòmi, m ap fout enpeche w leve. Ou konnen kòmsi nou pa met moun sou tè a, ou wè sa m di w la? Non, men Ti John. Lè se granmoun ou ye, kòmsi ou ka leve al kot paran moun nan, ou pa dakò, ou koupe, pou fè l koupe sitirans. Mwen menm. M p ap pèdi Adasa pou mwen. Mwen menm, Ti John, si toutfwa Adasa pa ka fè m jwenn maryaj sa a menm, pou mwen se kòmsi mwen se ou menm k ap marye avèk Adasa. Pou mwen pa gen atis sa a nan fanmi an, Ti John. Ke mande Bondye fè mwen pete. Moun ki enpeche sa fèt la, li k ap pase. Wi, wi. Sa se klè. Of course, yeah. Paske m pa vle pèdi Adasa pou pyès moun mwen. Ou p ap pèdi l. Men san ou menm, san ou menm m pa ka posede l. Ou p ap pèdi l. Se ou menm ki tout fòs mwen nan pwen sa la. Ti John. Adasa kòmsi l pa gen yon manman kòmsi m pral rele manman l pou m al di l. Se ou k manman l, ou k papa l. Se ou k manman l, ou k papa l. Bon, antouka, pè Chifonnen, sa vrèman fè m mal. Li fè m mal anpil. Pase lè m bezwen konfòte m, se ou menm pou m vin esplike ba yo, kòmsi pou mete dlo nan diven Adasa. Antouka, pitit gason m, m ap mande w padon pou sa Adasa fè w ki mal la. Kòm li pouse w, m mande w padon pou kokorat la. Paske Adasa kòmanse twòp pou mwen. M mande w padon pou li paske l pouse w. Men sèl sa m ka di w, pitit gason m, ou mèt ret branche. Fè Chifonnen konfyans. Menm si se nan dènye segonn, w ap gen Adasa nan de pla men w. M kwè nan ou wi, pè Chifonnen. M kwè nan ou wi. Paske w se yon nèg, ou se yon gason vanyan antanke yon granmoun nan zòn nan. Ou se yon lidè kòmsi, lè kòmsi ou pwomèt yon moun yon bagay, nan de pla men l. M la kote gen dife, m ap vide dlo. Kote solèy la cho, m ap fè van. Paske mwen menm m la pou m defann ou depi nan 1 jiska 10. Paske mwen menm, menm rad maryaj mwen, mwen menm la, se de bagay sa yo mwen menm m ta vle wè la. M ta vle wè. Se mwen k pou fè tout bagay. W ap marye, mwen k pou ba w fè tout bagay pou mwen k pou kòmsi achte ni vès ba ou, fè tout bagay ou nèt, paske m gen kòb. M konn sa fè a, m konn sa, paske mwen m pa ta vle kraze w twòp, ou konnen tout bagay se ou menm, tout. Non, tout mwen, yo, mwen pwè, wi gason m. Itilize w twòp. Fò w konn sa tou, èske w konnen si m mouri la, se ou k pral dirije tout bagay mwen m genyen la a nèt, vye kay la se ou k pral dirije, jaden yo, se nan men w tout pwale. Pè Chifonnen, pandan se tan w ap di sa, tè ou te ban m anba, ou te bay Ti Pòl li? Paske m kòmsi m wè moun yo moute sou tè anba, tè ou te ban m nan anba pi ba. Bon, m pa konnen non. Paske mwen menm, m di w sa, m pa janm bay yon moun yon bagay kòmsi pou m al pran apre. Men si w te fè m nenpòt bagay ki mal, lè mwen m ba w l, m ba w l nèt. Sa ka rive, ou konnen se bèt yo mare sou li. M wè nèg yo kòmsi yo vle moute sou tè. Sa pa ka fèt. Mwen konnen pa chifonnen mouri. Bon, m gentan panse m gon tè nan la m di fò m ta ba ou tou pou bay moun travay pou ou. Wi, paske. Ou konprann? Ok, ba, ebyen pè chifonnen gade non. Bon, m pa konnen èske kòmsi w ap rantre anndan, paske m wè w dèyè a pou kò w. Non, m poze m la, m ap pran kèk ti van, ou konprann? W ap pran ti van dèyè a la? Wi. Ebyen, bon, fò w ta fè kòmsi yon fason kòmsi pou w pale avèk Adasa mwen veye a, paske bon la m panse l t ap gentan rive la. Pa gen pwoblèm. M wè l pa gentan rive. Pa gen pwoblèm. Ebyen, antouka, pè a, m pa t pot anyen pou ou la non. Ti gason m, nou konnen. Se brèf m t ap pase epi m jwenn li epi m di ban m. M gen tout sa pou m gen. Se sèlman atis la m te manke nan fanmi an. Ou konprann? Ou fè m fyè de ou, pè. Dakò. Dakò, men gason. Antoulèka, orevwa. Wi. Dakò. Yon lòt fwa. Oh, zanmi. Oh, m gen tè yo. M gen kochon yo, m gen kabrit yo, m gen bèl kay la. Se sèlman m te manke atis la. Mwen se on the fire la, se lè l ap di, wi gen zale anpil. Yeah! Bon bagay. Men, Adasa pa yon lèd ti fanm, e l pa endifòm, si l pran tèt li, l ap konn sa l ap fè demen si Dye ve. Li pa t bezwen pati kite kay la daprè sa m wè. Li te ka fè yon ti ekate nan vwazinay yo men li pa t bezwen pati kite kay li pou l ap pran raje. Epi tou, bagay sa pa gen plas li, m pa ka fin konprann bagay sa. E tankou li menm chifonnen. Dat bagay sa pa fèt ankò manmi Dieline. Manmi Dieline bagay sa pa fèt ankò. Afè paran ap chwazi moun pou pitit yo renmen. Bagay sa pa fèt ankò manmi Dieline, tan an twò eklere. Mezanmi. Se sak pwoblèm Adasa a la wi. Se sak fè li oblije pran ti elwanye kay la, li oblije pran la ranje kòmsi poul fè ti mache l. Paske si granmoun nan di w se moun nan l renmen pou ou, e li menm li gentan fè chwa li di men moun li renmen. Li di w li pa vle kite timoun nan renmen pou ou. Bon, ou pa konn paran an de nos jours kòman yo ye manmi Dieline. Manmi Dieline ou konnen paran depi chwazi yon moun pou ou se li l vle. Ou menm ki konn w pa chwazi renmen moun nan men si paran di w se li l vle. Ou pap ka fè way non. Ou pap ka fè anyen non. Ou mèt vire tounen la li pap bon pou li. Sa l vle a se li pou fè. Mwen, m pa konnen. Paske m te pale avèk Adasa, m pa konnen. Paske m poko wè Adasa, m poko kwaze avè l ankò. Antoulèka sè m nan, sa m ka di w, lè w wè avèk li, ba l bon ti konsèy, pale avèk li, jis pou tèt li pa twò pati, jis pou l pa kite zòn nan. Si te lòt kote, li te ka depoze kò l lòt kote annatandan lè tèt li frèt epi li ka retounen chache pitit lakay li ankò. Men pou tèt li frèt manmi Dieline, tèt li pa, tèt li frèt, men se papa l k ap bay pwoblèm nan. Papa l. Chifonnen ka bay. Mwen m pa konn kote Chifonnen bare avèk mòd de jan de bagay an si lontan sa l vin nan bouk la l avè l menm. Paske timoun nan depi w ap di w pa renmen yon moun, pa fòse l renmen avè l. Ou pa konn kisa l pral rankontre avèk moun nan. Se li k pral fè vi l ansanm avèk moun nan. Ou si depi w wè l di w pa renmen moun nan kite l. Monchè bagay la pa bèl nan ti fi a pyès non. Bagay la sa gen pwoblèm. Pa bèl non. Ou wè pandan se tan l pa vle ret lakay li la, li pran raje pou li a. Li gen dwa ap kriye. Li nan kalkil kounya lap panse manje pap bon pou li, bon kounya menm dòmi li pap ka dòmi. M vle sa wi. Manmi Dieline la pa gen pwoblèm. Afè lèl priye kòm yon jèn timoun paske Bondye gen plan pou chak grenn pitit li Bondye gen dwa fè reparasyon pou li. Wi. Antoulèka pa fè Map toujou wèl tou pou m konseyel. Lè w wè li fon ti pale avèl. Enben ok manmi Dieline. Dakò bebe. Nap wè wi. Dakò bebe. Enben ok. Sa vle di, sa Adasa t ap di yo se te sou may li te ye. E mwen menm, kòm yon egare, m al lage tèt mwen ba li. E papa m mèt sote ponpe cheri, m pa vle lòt moun ke ou menm. Men pinga sa vin mete yon pwoblèm antre ou menm avèk papa w non. Ki mele m? Ki mele m? Papa m, papa m bliye si se men menm ki pral viv avèk Ti John. Antouka, si papa m bezwen Ti John li menm, ke l pran l paske mwen menm m pa bezwen Ti John. Non, li pa renmen Ti John. Se mwen l vle. Men kisa l ap chèche nan mwen? Sa l ap chèche nan mwen menm? Vrèman regrèt ke m te fè Adasa konfyans. Bonjou manmi cheri. Ti fi m, kòman ou ye? M anfòm e ou menm? Nou la wi. Kòman ti kò a ye la? Nou pa pli mal. Ou ap fè ti chita. Bon m ba w chita non bebe. Non m pa gen pwoblèm m ap chita la. M ta ba w chita. M ap chita la manmi. Kòman ou ye? Ala bèl joli. Mèsi manmi cheri. Kòman ou ye? Nou la wi pitit mwen. E ti kò a w ap fè efò? A ou konnen manmi ap fè efò. M gentan voye je m anndan la m wè m pa wè w, ou wè m fon ti pase la. Ok, ok. Aprè sa manmi, kote Dòk ye? Ah, donk li te la wi, l fè yon soti. Ou pa vrèman konn kote l ale? Non, m pa vrèman konn kote l ale non, bebe. Ou te bezwen li? Ah, donk li m wè k fache avè m la, men menm m pa konn poukisa. Sa k pase? Li sèlman wè m ap pale avèk yon moun, donk li pa konn sa m ap di a moun nan, li rete li gaye, l ap fè pale anpil pou sa. M te vin kote li pou m te eskize l de sa k pase a, m pa wè. Mezanmi, lè nou renmen konsa fò nou met ti dlo nan diven nou, se sa Jezi mande wi. Pou nou pa nan diskisyon, nenpòt vye bagay pa ka fè nou fè diskisyon. Nou sipoze met lanmou nan kè nou pou lè nou gen yon pitit tou, pou l viv a lanmou. Dòk, li pa konprann sa manmi. Mwen renmen l, e se si m pa fè lòt, dòk li fè jalouzi. M konnen sa cheri, m konn sa doudou. Aprè sa manmi, kòman ti kò a ye la menm? Ah ou konnen, pwoblèm kè a m toujou genyen. Dòk li te pale m yon koze de kòb medikaman, m pa konnen èske l te gentan jere sa pou ou? Ah, ka byen se dèyè sa l ale, men m pa konnen. Li fè wout li, m pa konn. Yo dandan wi. Sa k gen? Monchè, ou wè la, m pa moun. Ah monchè, ou pa ka fè sa. Konnen depi m ba w baz sa, se yon lòt bagay. Nou pa fè game timoun bò isit. Èvè jan wi. Pa fè sa monchè. Pa dakò non m la. Dènyèman, ou sonje m t ap pale w de relasyon mwen menm avèk Adasa? Yow, ou t ap pale m de bagay sa lontan. Sa k pase? Ebyen my nego, gon ti vakabon k ap ban m pwoblèm la nan relasyon m nan. Oh! Ebyen w chanje? M pa chanje monchè. M pa ka fè anyen san ou menm. Ban m di w, nèg ap bay, ap fè kaka, e ba l tèt li ye. E li m bezwen menm. Li menm vin tcheke lanmou la menm. Sa k pase? Esplike m, esplike m. Monchè, ou konnen papa manzè gen anpil byen sou fon li. Ou te di m sa. Misye di m fò m marye avèk fi a. Ah, tèt frèt monchè, li te marye, fiyanse, èvè jan. Marye. Byen, maryaj ye. Ou te pote l pou mwen pitit fi m? Wi, m tou pote l pou ou. Oh Jezi. M pa konnen si pa t ko ba ou li. Mèsi. Ok pitit mwen, ok, mèsi. Mèsi pitit mwen, mèsi. Pa gen pwoblèm non. Lè Dòk li vin la, di m te pase kote l pou l rive kote m lakay la. Ah, ebyen ok, m ap ba w ti wilib wi, m ap kondi. Ah, w ap kondi m an ale non. Wi, m ap pit fim nan. Mezanmi, humm. Chifonnen ban m kòmsi li di m fò m marye avèk fi a pou m ka rekipere tout byen yo pou yo vire retounen. Tèt frèt. Paske maryaj se yon bagay ki ba w aksè tout bagay. Ebyen, ou konnen gon ti vakabon ki sòti pou fwete nan tchaka m la. Kòman nèg ap brepe nan tchaka w la? Pye sa nèg ap brepe nan tchaka w, w pa fout kase pye nèg la. L ap brepe nan tchaka w, w fout kase pye sanzave a. Èvè jan monchè, sa misye ap di la menm. Monchè, sa fè kèlke mwa m wè Adasa t ap ban m vizaj kòmsi l chanje ansanm avè m konplètman. A vle di misye gentan pran tèt manzè? Oh! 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 Misye gentan rantre fon nan tchaka a. Gwo souflèt nan je l wi baz. M ap pale avèk Adasa mafya. Oh! Adasa oze l kite m l al jwenn misye. Oh! Ane raza pou pèdi fanm ou menm. So! So! Pale, pale, m ap tann, m ap tann. Ou wè la so, pa gen de fòm posib. M gentan, depi m gentan pale w de afè. Mwen mal tande m ye? Mwen mal tande m ye? M konn sa. E sa k fè mwen m wè la, mwen m te pral fè la. Mwen te sa.